Papa a, ak Pitit la, ak Lespri Sen an. Amèn. Favè Jezikri, Granmèt nou, lanmou Bondye Papa, ansanm avèk Lespri Sen an, toujou avèk nou tout. E avèk ou menm tou. Frè m avèk sè m yo, bonjou. Bonjou, monpè. Nan gran jou sa a maten an, nou rasanble nan kay sakre Granmèt la pou nou kapab selebre mès sa an aksyon de gras, an aksyon de gras avèk mwen menm ke Bondye rele vin sèvi pèp li a. Selebrasyon mès sa a maten an, ki se dènye dimanch nan tan Lavan an, avan vini Granmèt la, li envite nou a la konvèsyon, pou nou kapab prepare kè nou an konsekans pou Granmèt la k ap vini pandan n ap viv nan fidelite, nan lafwa, pou nou kapab tann gran jou sa. Ke selebrasyon sa a maten an tounen pou nou chak ki la yon moman de gras, yon moman de rankont avèk Kris la. Ann louvri kè nou a selebrasyon litijik sa a pandan n ap koube nou byen ba pou nou rekonèt ke nou se pechè, pandan n ap mande Bondye pou l genyen pitye pou nou. Frères et sœurs bien-aimés, demandons au Seigneur de bénir cette eau qu'il a créée. Nous allons en être aspergés en mémoire de notre baptême. Que Dieu nous vienne en aide afin que nous demeurions fidèles à l'Esprit que nous avons reçu. Dieu éternel et tout-puissant, tu as donné aux hommes l'eau qui les fait vivre et les purifie. Tu veux aussi qu'elle puisse laver nos âmes et nous apporter le don de la vie éternelle. Daigne bénir cette eau pour que nous en recevions des forces en ce jour qui t'est consacré. Par cette eau, renouvelle en nous la source vive de ta grâce. Défends-nous contre tout mal de l'âme et du corps. Nous pourrons alors nous approcher de toi avec un cœur pur et profiter pleinement du salut que tu nous donnes. Par Jésus le Christ, notre Seigneur. Amen.